Bonswa tout moun, m pa vin rete sou nèt la, se yon nouvèl m pot pou nou, ke Sebastián Piñera, ansyen prezidan Chile a, li mouri, li fè aksidan nan yon elikoptè, li mouri, li pa chape. Chile ap soufri de pwoblèm. Chile gen yon dife k pran nan Chile, gen yon dife k pran nan Chili, dife sa touye anpil moun, boule anpil moun, boule anpil kay. E nouvèl sa vin tonbe ankò, ansyen prezidan mouri nan elikoptè. Fè nouvèl la pase, fè nouvèl la pase, ansyen prezidan Chile a, Sebastián, mouri nan yon elikoptè. Sa vle di ke m pa jounalis, men sa vle di ke m tande nouvèl la, m pote l pou nou. Pase li, tout moun an lòt, moun ki te renmen prezidan, moun ki te rayi li, Ayisyen te renmen, Ayisyen te rayi li, kounye a l mouri nan yon elikoptè. Ayisyen te pa t renmen yo ap fete. Ap fete. Ayisyen te pa t renmen yo. Men menm konsa tou, gen Ayisyen te renmen tou, yo nan dèy. Nouvèl la pa chay, m pote l pou nou. Ok, bye bye.